Bonjou, non pa m se Gregory. Jodi a mwen vin pale w de depo ak transfè MonCash. Kisa ki depo MonCash? Depo MonCash se lè yon kliyan ale kay ajan an pou depoze lajan sou kont li. Kliyan an pa peye okenn frè pou sa. Li gratis. Kliyan an ap resevwa yon kòd konfimasyon 6 chif sou telefòn li e se kòd sa a kliyan an bay ajan MonCash la pou konfime depo a. Swiv etap sa yo pou fè depo sou telefòn ou. Ou ale kay yon ajan MonCash, ou bay nimewo telefòn ou ak kantite kòb ou vin depoze a. Ou dwe prezante yon pyès idantite ki pa ekspire, tankou kat idantifikasyon nasyonal, paspò oswa lisans. Apre ajan an inisye depo a, w ap resevwa yon kòd konfimasyon 6 chif sou telefòn ou. W ap bay ajan an kòd sa a pou konfime depo a. Toujou sonje verifye SMS konfimasyon ki di depo a fèt epi sonje siyen nan livrè tranzaksyon an. Kisa ki transfè MonCash? Transfè MonCash se lè yon kliyan ale kay ajan MonCash pou voye lajan sou kont yon lòt moun. Gen yon frè pou tranzaksyon sa a. Sonje toujou verifye ak ajan an non ak nimewo moun k ap resevwa lajan an avan tranzaksyon an konfime. Toujou sonje siyen nan livrè tranzaksyon an epi konfime ak moun ki resevwa lajan an. Pa bliye, li gratis lè ou depoze kòb la sou kont ou e ou fè P2P pou moun k ap resevwa lajan an.